pou m di ke mwen t ap travay avèk moun. Rezon ki fè mwen toujou fyè pou m di ke mwen t ap travay ansanm avèk moun. Anpil fwa, lakay nou, nan koutim nou, nou te konn gen sa. Kisa ke l te konn ye? Lontan, lè w di yon moun ke w ap travay avèk moun, kisa ke l te konn mete lontan? Li te konn mete ke ou se yon moun swa ke ki pral lave veso kay moun, malgre travay sa a, se pa tout moun ki jwenn li. Ou se yon moun kòmsi k ap pase mòp, e pa vre? Kay moun ki pa fasil vrèman vre. Ebyen, kite m di w aprèmidi an la. Kèlkeswa pwofesyon w, kèlkeswa sa ke w te aprann nan, menm si w t ap travay sou pwofesyon w, depi se pa ou menm ki mèt kote ke w ap travay la, admèt ke ou se yon moun k ap travay ansanm avèk moun. Oke? Mete sa nan tèt ou. Ou merite abondans. Si ke w la aprèmidi an, se paske wi o wi, ou te sipoze la. Wi o wi, la se plas pa w ke li ye. Oke? Retire sa nan tèt ou, sistèm, bon, m p ap travay avèk moun, mwen se yon enfimyè, mwen se yon doktè, mwen se sesi, mwen se, no, oh, no. Kèlkeswa pwofesyon, depi ke se pa ou menm ki chèf antrepriz ke ou ye a, se pa ou menm ki chèf lopital la, se pa ou menm ki mèt li, se avèk moun ke w ap travay. Rezon ki fè mwen di se avèk moun ke w ap travay, èske ou ka leve pou deside pou travay moun nan, oke, pou patwon an, pou chèf sa a, pou bòs sa a, pou l ta di w konsa ke ou sipoze vin travay a 6 è di maten, pou l 10 è ou nan kabann? An? Èske plas ou ap la ankò? Non, plas ou p ap la. Rezon, paske gon bagay ki rele revoke, ranplase imedya, oke? Otomatikman ke ou pa ka vin travay alè, se paske ou pa bezwen travay. Èske ou panse nan chak pòs travay ke ou ye, gen plis ke 500 moun k ap tann li, gen plis ke 50 moun k ap tann li, e 50 moun sa a, pafwa pandan ke w ap kouri pou travay sa ki pa byen peye w, travay sa pa ka peye bil ou, epi gen anpil moun k ap tann menm opòtinite sa, k ap di kilè pou Darline tonbe pou m kapab pran plas la. Se sa ke mwen vle pou mete nan tèt ou. Ebyen, Coach Darline se yon enfimyè ki t ap travay ansanm avèk moun, paske nan lopital ke m t ap travay lan, se pa pou mwen l te ye. Oke? Kisa k fè m kapab di mwen t ap travay ansanm avèk moun? Ebyen, gras avèk opòtinite biznis sa, mwen pa travay avèk moun ankò. Mwen travay ansanm avèk tèt mwen sèlman. Oke? Lè Coach Darline t ap travay ansanm avèk moun, ebyen, mwen pa t janm yon direktris, non. Ha! Ou menm ki la aprèmidi an, ou merite abondans. Oke? Mwen t ap travay, se vre, men m pa t janm yon direktris. Oke? Ebyen, gras avèk opòtinite biznis sa, mwen se yon direktris rejyonal. Ou menm tou ou kapab. Li fèt pou ou. Ou kapab paske ou merite abondans. Ebyen, Coach Darline, lè ke m t ap travay ansanm avèk moun, ebyen, m te konn rive lè mwa a rive, lè m ap peye bil, m konn fin peye bil tèt grate pran mwen. Mwen pa konnen konbyen nan nou menm ki la aprèmidi an la, konbyen fwa ke nou fin touche, nou pa wè sa k rete nan men nou. Dèt yo still la. Timoun yo still gen bagay ke yo bezwen ou pa kapab ba yo. Men aprèmidi an m ap di w ke ou merite abondans. Ebyen, Coach Darline se yon moun konsa ke l te ye. Mwen konn fin travay, lè ke m fin peye, a tout sa m pa gen k rete nan men m, tèt grate pran m. Rezon ki fè ke mwen te rantre nan biznis sa, mwen pa t wè l se yon eskiz de travay mwen ki fè mwen te rantre nan biznis lan, se paske Coach Darline se yon moun a tout ki t ap bay swen men ki te toujou malad. Aprèmidi an la, mwen pa konnen konbyen enfimyè ki la, mwen pa konnen konbyen doktè ki la, mwen pa konnen konbyen avoka ki la, mwen pa konnen konbyen enjenyè ki la. Men ki still pa byen, men ki ap travay paske yo konnen se avèk travay sa a yo kapab peye bil ke yo genyen yo. Se avèk travay sa a yo kapab mande yon moun 5 goud, 10 goud, 20 dola, 40 dola. M pa konnen. Men aprèmidi an la, ou merite abondans. Malgre ke mwen t ap travay, mwen pa t kapab woule yon machin non. Malgre ke mwen t ap travay, mwen te nan fèm. Men m konn fin peye, m gen pwoblèm wi. Men gras avèk biznis sa kounye a, Darline gen machin li avèk lajan biznis sa. Darline bati kay avèk lajan biznis sa ke nou fin ofri w aprèmidi a. Nou vin ofri w li se paske li bon pou ou. Nou vin ofri w li se paske l merite w. Nou p ap ba w yon bagay ki pa merite w. Ebyen aprèmidi an ou merite abondans. Rezon ki fè mwen te antre nan biznis lan se paske m te toujou malad. Ki maladi ou te fè, Coach Darline? Mwen ta renmen konnen, mwen se yon envite, m ta renmen konnen, wi, m ap di w. Coach Darline se yon moun ki te toujou, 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 toujou anemi. Aprè midi a, m pa konn konbyen moun ki la ki anemi. Ebyen, se konsa ke mwen te ye. E Coach Darline, depi a laj de 5 an, li pote vè. Depi a laj de 5 an. Mwen fonksyone si ke mwen pa genyen li, mwen fonksyone sèlman anndan lakay mwen. Paske nou konnen tou, nou toujou konn sa. Kiyè pa janm bliye bouch li. Kèlkeswa w te fèmen de je w ap toujou konnen kote pou foure kiyè a anndan bouch ou. Ebyen, se konsa ke mwen te ye. Men, mwen te vin rankontre avèk yon madam ki se Madam Loudia Monéis, ki se yon direktris nasyonal nan konpayi an, ki te ban mwen opòtinite biznis lan. Lè ke mwen t ap rantre, mwen t ap pale kòman sante m ye. Aprè midi an, m pa konnen konbyen nan nou menm ki la a, ki ta renmen, oke, ki ta renmen gen yon sante ki nòmal. Men fòk ou asepte pou peye pri a. Maladi kache pa gen remèd. Si w pa t konn sa ke m ap di w sa. Maladi kache pa gen remèd. Di doktè a sa ke w gen pou l kapab ba w sa k merite w. Ebyen, lè ke mwen t ap pale li, mwen t ap di l, men kòman tèt mwen ye, mwen toujou gen tèt vire. Li te vin ofri m yon pwodui ke ou pral wè pi devan. Men pandan ke mwen t ap achte pwodui sa nan men l, li te di m konsa, Darline, èske w pa ta renmen pwofite opòtinite biznis lan? Men èske ou konnen lè sa mwen t ap travay? Wi, mwen t ap travay. Men m pa t pran eskiz. Mwen pa t di konsa ke bon, a, m ap travay, m p ap ka antre nan biznis lan. Paske, lekòl yo te aprann nou sa, nan fanmi nou yo te aprann nou sa, kisa ke yo te aprann nou? Lè ou fini lekòl, ou pral aprann metye, pou kapab gen yon bon djòb pou fè bèl lajan. Èske se vre? Ou bezwen gen edikasyon dabò. Men, anpil fwa ou gen plizyè diplòm nan men w, ou pa kapab jwenn yon bon djòb. Anpil fwa avèk diplòm sa ki nan men w lan, patwon ap di w, fò n ta fè yon echanj. M pa konn si echanj kado li ye, m pa konnen. Anpil fwa ou gon diplòm nan men w, w al travay yon kote, patwon an gade w tankou yon moun, se, gade non, ou pa merite pòs la, se kado l fè w kado l, se yon zèv l ap fè w. Ebyen, aprèmidi a m vin di w sa. Meyè fason ou kapab soti tèt ou, se yon biznis. Se yon biznis. Ebyen, aprèmidi an, mwen pral prezante w opòtinite biznis lan. Men avan ke mwen prezante w opòtinite biznis lan, n ap salye yon gran lidè, oke, yon gran, gran, gran lidè ki fè mwen menm, ki fè coach ki enskri m nan, ki se Madam Loudia Monéis kapab nan biznis lan, li pa lòt ki se Madam Vanessa Achille, ki se yon direktris global nan konpayi ameriken sa ke ou ye aprèmidi an. Yon fanm vanyan, yon fanm ki gen detèminasyon, ki kwè nan travay, ki konnen ke se biznis ki kapab mete bon money nan pòch ou, bon tchotcho nan pòch ou, bon lajan nan pòch ou. Lè l te jwenn opòtinite biznis sa a, li pa t deside pran l foure l anba bwa l. Li pa t deside pran l sere l nan yon tiwa. Li pa t deside pran l pou l te di konsa k pase, biznis sa twò bon, m ap kenbe l pou mwen avèk mari m, m ap kenbe l pou mwen avèk fanmi m, men ki te deside di konsa ke konsa k pase, m ap pote l nan kominote ayisyen an. Ki fè jodi a mwen kapab la, ki fè jodi a ou kapab la ap tande opòtinite biznis sa a. Yon lòt fwa ankò, mwen di mèsi, mèsi, mèsi avèk Global nou ki se Madam Vanessa Achille. Paske li te gen vizyon an chanje lavi 1000 fanmi lib finansyèman aprèmidi an. Konbyen lavi moun ou vle chanje? Ou pral di m ou pa genyen? E pil moun ki nan kontak ou yo? E moun ki te konn ap ede w la te gen bezwen yo? E fanmi w? Menm si ke yo pa t konn ede w, pa rann mal pou mal, Labib di sa. Aprann pataje, aprann ede moun ki nan bezwen. Men pou ede, ou bezwen genyen. Ebyen nou pote opòtinite a pou ou wi. Sezi li! Ebyen nou avanse ansanm avèk ou. Kounye a, kisa ke ou bezwen konnen? Ebyen, kòman biznis lan rele, Madam Darline? Mwen ta renmen konnen kòman biznis sa rele ke w ap pale de li byen konsa a. Ebyen, non biznis lan ki pa lòt ki se Total Life Changes, ok? An bon kreyòl ki vle di chanje lavi, chanje lavi w totalman. Aprèmidi an la a, konbyen lavi moun ou vle chanje? Èske w ap fè tout tan w lè w fin peye kay la pou santi w ta mande mèt kay la prete kòb la ankò? Èske w ap fè tout tan w nan de twa kat djòb pou kapab peye bil? Èske w ap fè tout tan w pou pa kapab peye yon bon ane lekòl pou pitit ou, pou pa ka mete pitit ou nan yon bon kolèj ki merite l? Èske w ap fè tout tan w pou di konsa ke, bon, m te sòti nan yon fanmi ki te malere, malerèz, m ap fè vi m konsa, m pa gen chans? Pa di w pa gen chans. Detèminasyon se pou fè siksè depi ke w vle. Avèk opòtinite biznis sa m vin ofri w lan. Ki konpayi ke l ye, Madam Darline, mwen ta renmen konnen? Ebyen, se yon konpayi ameriken. Se yon konpayi ameriken ki fonde an 1999. Ha! Ou konn sa k fè m ba w dat li fonde a? Rezon. Ebyen, se paske nou konnen gen anpil konpayi nou tande pale, nou ta di konsa ke wi, m tande pale de biznis, m tande pale de biznis, men gon bagay ke mwen vle w konnen. Ebyen, biznis pa nou an pa timoun. Li granmoun sou mache a. Si w ta pran yon timoun ki fèt an 1999, si timoun sa te gon bon paran, li te byen leve, li te konn sa ke l ap fè avèk tèt li, li kapab fè anpil pwogrè. Li kapab marye, gen kay, gen lajan, fè tout sa l te bezwen. Ebyen, konpayi sa ap kouri la pou 24 an sou mache a la. Kisa w ap tann? Èske w ap di w ap gade toujou? Apre sa w pral tande la yo? Ebyen, n ap avanse ansanm avèk ou. Mèt konpayi sa a ki te deside gen vizyon chanje lavi 1000 fanmi lib sa a, ebyen, li pa lòt ki se Jack Fallon. Se yon mesye ki te gen pou vizyon chanje lavi moun. Ede moun avanse. Aprè midi a, mwen vle pou w gen vizyon sa. Pran vizyon sa, pote l sou do w. Pou di, ou konn sa k pase, m p ap janm chich nan lavi m. M ap renmen pataje, paske lè w pataje, ou resevwa plis. Ou beni. Ok? Men kounye a, ou bezwen konnen ke, woy, se yon konpayi ameriken. Bon, m ap viv Ayiti, m ap viv Kanada, m ap viv an Frans, m ap viv Brezil, m ap viv Bahamas, m ap viv Sendomeng, kòman m pral fè ladan l? Bon, m p ap viv Ayiti, m p ap viv Kanada, m p ap viv Etazini, kòman m pral fè ladan l? Li fèt pou ou depi ke w la, se paske li fèt pou ou. Ebyen, syèj santral konpayi sa, se Michigan ke li ye pou moun k ap viv Etazini yo. Men l gen plis ke 40 biwo fizik nan plizyè peyi. E menm konpayi sa, li ouvri pòt li nan plis ke 150 peyi pou l ba ou opòtinite biznis la. Kidonk, si ke w la aprèmidi an, se paske w fè pati de 150 peyi sa, pa vre? Ebyen, kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Ok? Konpayi an gen vizyon pou chanje lavi 1000 fanmi lib finansyèman. Men kounye a, gon bagay ou bezwen konnen. Wi, konpayi an bon wi. Men kounye a, depi kilè l la? Aprann poze tèt ou kesyon sa. Lè yon moun vin ofri yon opòtinite, ou bezwen konnen, lè m rantre kisa m pral vann? Èske l pa gen dèt? Ou konn poukisa ou bezwen konn kisa w pral vann? Se paske m pa vle w antre nan biznis pou yo di w konsa ke w ap fouye lajan, m ap fouye lajan, lè l anpil n ap pataje l. Ebyen konpayi sa pa konsa, lè w rive ladan l, lè w antre ladan l, ou gen machandiz, ou gen biznis paske ou se yon antreprenè, ou gen bagay ke w ap fè. Ou pa gen pou miltipliye lajan, pa gen bagay sa la. Dezyèm kesyon ou bezwen poze avan menm ke w antre nan yon biznis, ki kesyon ke li ye? Èske l pa gen dèt? Ah, sa, poukisa m bezwen konnen si l pa gen dèt? Wi, ou bezwen konnen. Rezon ki fè ke ou bezwen konnen, se pou w kapab konnen, èske se pa yon konpayi lè w fin antre k ap disparèt? Ebyen, konpayi nou an, li pa gen dèt. Li pa t ap gen 24 an sou mache a. Li pa gen dèt. Ok? Gen yon lòt bagay ke ou bezwen konnen lè w pral antre nan yon biznis, kisa ke li ye? Kòman m pral fè lajan? Nou pral montre w sa pi devan. Ok? Nou pral montre w sa pi devan. Men kounye a, gon bagay ke ou bezwen konnen, si ke mwen di w konsa ke ou pral gen machandiz, ou pral gen biznis, fòk ou konnen kisa ke ou pral vann. Ebyen, lè w antre nan biznis lan, ou pral vann pwodui ki gen rapò avèk sante. Mwen toujou di sa, sante w se dwa w, sante w se devwa w ke li ye. Ou sipoze renmen sante w. Poukisa? Paske sante w, souf de vi sa w ke w genyen an, se yon kado benediksyon ke Bondye ba ou. Ou sipoze aprann jere l. Aprann kòman konnen kòman pou jere li. Pa lage l nenpòt ki jan. Ebyen, aprèmidi a, lè w antre nan biznis lan, ou pral vann pwodui ki gen rapò avèk sante pou jere sante w pi byen toujou. Men ki jan de pwodui ke yo ye, Madam Daline, mwen ta renmen konnen. Ebyen, nan pwodui ke mwen pral pale w aprèmidi a, moun ki te voye link lan pou ou a, si w ap bezwen yon pwodui, w ap kapab kontakte l, l ap kapab fè w jwenn li. Nou pral pale w aprèmidi a de yasote. Men, yasote a, poukisa ke li bon, Madam Daline, mwen ta renmen konnen. Anpil nan nou menm ki la. Sa kapab rive ou gen yon envite ki la. Ou gen yon moun nan kontak ou. Ou gen yon moun nan fanmi w, ou gen yon moun nan travay ou k ap soufri avèk yon pwoblèm asid, k ap soufri avèk yon pwoblèm gaz. Ou gen yon moun ki santi ke li nan depresyon rezon ki fè paske mari l ap di l vant li twò gwo, paske madanm li ap di l vant li twò gwo, li ta renmen kase vant li. Ebyen, te sa, kisa ke li fè? Li ede w netwaye sistèm ou. Li ede w avèk pwoblèm gaz. Li ede w avèk pwoblèm konstipasyon. Ou menm ki gen pwoblèm pou dijere manje. Ou menm ki gen yon asid ki la, pafwa asid sa fè ke w ap gade manje, w ap twaze manje a. Ou rive yon kote tout moun ap manje sou tab, tout moun ap bwè, ou menm ou oblije ap bwè dlo. Rezon. Paske w pa vle pou asid sa kòmanse monte, pou l ba w pwoblèm. Ebyen, te sa li ede w netwaye sistèm ou. Li ede w elimine gaz, vye toksin, li ede w mete yo deyò. Ou menm ki la, ki gen yon pwoblèm emwoyid. Nou konn kisa ki emwoyid lan. Se lè ke ou gen difikilte pou twalèt, paske n ap pale bon kreyòl avèk ou pou w kapab konprann. Se lè ke ou gon emwoyid, se lè ke ou gen difikilte pou twalèt, lè ke w ap twalèt pafwa ou konn menm arive bay san. Ebyen, te sa ap ede w avèk pwoblèm sa yo. Lè w antre nan biznis lan, w ap kapab vann yo. Nou pral pale w de yon lòt pwodui ki se te chwi. Men madam Daline, kisa te chwi sa fè? Ou menm ki la, ou se yon gason ki ta renmen gen bèl pekto, ki ta renmen anfòm, paske tout gason renmen lè yo anfòm. Paske fi yo renmen lè yo mete tèt yo yon kote pou yo santi ke y ap dòmi. Menm jan tou gason an renmen lè l mete yon bèl grenn mayo, yon bèl grenn chemiz pou l byen chita sou li. Ebyen, pwodui sa li ede mesye yo avèk pekto yo, jere gwosè yo. Menm te chwi sa a, li bon pou ou menm ki la, ki son fi, ki renmen gen bèl ti dada w. Lè w ap mache pou dada w fè w tap, tap, hey, nou konn sa, nou konn sa w kapab fè. Ebyen pwodui sa a, li ba ou yon gwosè ki natirèl, e paske pwodui an natirèl, li òganik. Li ede w avèk gen yon bèl dada ki djanm, ki fèm, paske pwodui an, li natirèl. Ou menm ki ta renmen gwosi dada w ki anba live lan. Ou menm ki ta renmen gwosi dada w ki la nan Zoom sa kòm yon envite, w ap kapab vann pwodui sa yo, w ap kapab itilize yo tou. Nou pral pale w de pwodui sa ki tou de woz lan, ki se Blosome. Kisa pwodui sa fè, Madam Daline, ki se Blosome a? Kisa ke l fè? Ebyen, pwodui sa li ede ou menm fanm ki la, ki gen yon pwoblèm avèk yon pwoblèm kis, ki gen yon fribòm, ki gen yon enfeksyon ki la lontan. Enfeksyon sa swa ke yon enfeksyon ke ou te gen lè w te jèn, ki pa t fin byen trete. Swa ke ou gen yon règ chak mwa, w ap kalkile avèk doulè ke ou pral kòmanse santi an. Li ede w avèk pwoblèm règ. Li ede w avèk pwoblèm kis, pwoblèm enfeksyon, pwoblèm pa ka fè pitit, pwoblèm monopoz yo. Nou konn sa deja. Lè nou nan faz sa a, pafwa nou konn santi ke nou gon san ki vle monte nou. Nou fè kòlè fasil. E lè ke ou nan monopoz, li vin pèmèt ke ou pran gwosè, wi. Ou ka bwè dlo ou tonbe ap gwo, wi. Ou pa manje ou gwo, ou bwè dlo sèlman ou gwo, ou manje ou still gwo. Ebyen, pwodui sa a ede w. Pwodui sa ede w, tout fi ta sipoze gen pwodui sa lakay yo. Ou pa konnen konbyen moun k ap tann li nan men w nan rezo a? Konbyen moun nan antouraj ou gentan wè ou pral ofri pwodui sa? Nou pral pale w de gout sa ki anlè a, gout sa ki se rezolisyon. Li pa pote non l pou bèl twal ki se rezolisyon. Kisa ke l fè? Li rezoud tout pwoblèm ke w genyen avèk grès rebèl, ou menm ki la ki genyen pann, ki genyen grès nan do w, k ap achte gwo soutyen pou kapab peze grès ki nan do yo. Kite mwen di w sa. Menm soutyen sa ke w ap mete pou kapab peze grès sa yo, menm soutyen sere sa yo pral ba w doulè tete. Ou menm gason ki la, ki gen vant ou ki gwo, ki gen grès, gout sa se manje l manje grès, se mete l mete grès deyò. Kote gout sa pase, grès pa pase la, paske yo lèlmi. Ou bezwen gout sa nan lavi w. Konbyen moun la nan moman sa nou wè k ap depanse kòb nan fè operasyon? E konbyen moun la kounye a nou wè ki di, m pè fè operasyon, si m te jwenn yon pwodui ki natirèl m t ap achte l. M pa vle mete kouto sou mwen. Ebyen, konbyen moun ou wè ke ou pral vann pwodui sa nan antouraj ou? Pwodui yo pa ka pa vann, pwodui yo bon. Kisa ke w ap tann? Si w se yon moun ki la, ki gen pwoblèm avèk mak pitit, ki gen pwoblèm avèk bouton, ki gen yon anemi k ap fini ansanm avèk ou, lè w antre nan biznis la, w ap vann tout pwodui sa yo, pwodui pou cheve, pou mak pitit, pou tansyon, pou sik, pou fribòm. W ap vann tout pwodui sa yo nèt. Pou degrese, pou pran pwa, pou pèdi pwa. Paske nou konnen nan mond lan, pandan ke gen moun ki bezwen pran pwa, an menm tan tou gen moun tou ki bezwen pèdi pwa. Lè w antre nan biznis lan, w ap vann tout pwodui sa yo. W ap vann tout pwodui sa yo. Ou menm ki gen yon timoun, lè w ap ba l manje, ou oblije ap fè lago kache ansanm avèk li pou l pran kiyè manje, ou oblije ofri l tout sa ki genyen. Avèk pwodui sa, pa gen jwèt ki se Nutrabest. Li ede timoun nan. On timoun ki toujou ap gripe nan men w, ki toujou gen fyèv tout jounen ke ou kay doktè. Tout doktè konnen w, vizaj ou pa tèlman mache. Ou bezwen pwodui sa nan lavi w. Ki se Nutrabest. Ou menm ki la, ki son granmoun k ap travay di, ki pa gen tan pou dòmi, k ap fè de nwi, ou bezwen gen ènèji nan lavi w. Kisa ke ènèji a fè, Madam Daline? Otomatikman ke w pran l, li ba w 12 èdtan denèji. Li ba w enèji pou kapab konbat avèk fatig. Ou menm ki nan yon travay, k ap dòmi nan travay sa yo prèske mete w deyò. Ebyen, w bezwen gen pwodui sa pou sispann travay, dòmi nan travay moun yo, pou yo pa mete w deyò. Ou bezwen pwodui sa ki pou ede w goumen avèk fatig. Ou menm ki bezwen pèdi pwa, ki bezwen kase vant, Ènèji lè ke w ap pran l, li ede w boule kalori. Si ke w son moun ki pa gen tan pou al nan spò, ou reyèlman bezwen ènèji pou ede w boule kalori yo pou ou. Nou konnen nòmalman yon moun boule kalori se lè ke li fè spò, pa vre? Li fè mouvman avèk kò l. Ebyen ou pa bezwen fè mouvman non pou pran ènèji. L ap ede w wi, l ap fè mouvman pou ou wi. Kisa w ap tann? Se tout pwodui sa yo ke w pral vann lè w antre nan opòtinite biznis lan. Men kounye a, kòman m pral fè lajan, Madam Daline? M gentan wè tout sa m pral vann yo, m gentan wè tout moun mwen pral ofri yo, m gen Jàn, m gen Pyè, m gen Sofya ki bezwen yo, m pral vann yo. Men kounye a, montre m kòman m pral fè lajan. M pral avèk ou. Ki benefis biznis lan ofri w, opòtinite biznis sa a? Kèk benefis opòtinite biznis sa a ofri w, kisa ke yo ye? Li ba ou libète nan tan ou. Mezanmi, mezanmi, ou menm k ap swiv, tande nou sou Facebook lan la, ou menm ki nan Zoom nan la, mwen vle pou konn sa, pa gen moun ki pa renmen libète. Sa ka rive, akoz de jan bagay yo ye, ekonomi an ye, pa gen travay, lè w jwenn yon ti travay, ou oblije bay tout ou menm, men tout moun renmen libète. Ebyen, opòtinite biznis sa a, li ba ou libète w nan tan w. Men kounye a, gon bagay ke m vle pou konnen, si w gen libète nan tan, men fòk w ap fè lajan, pa vre? Fòk w ap fè lajan. Paske si w chita lakay ou, fòk w ap fè lajan pou depanse. Paske depans yo ap still toujou vini. Ebyen, opòtinite biznis sa a, li ba ou libète w nan finans ou. Pandan ke w chita lakay ou, w ap fè lajan. Benefis li ba ou ankò. Li ba w aksè pou se bòs tèt ou, ki vle di kisa? Lè w se pwòp bòs tèt ou, lè pitit ou mande w yon bagay, ou pa woule l nan farin. Lè w ale nan yon magazen, lè w ale nan yon shop, w antre anndan yon shop, ou pa al gade etikèt pri non, ou al gade èske se yon bon tisi, èske se yon bon kalite sa ke m pral mete sou mwen an, èske se yon bon kalite li ye. Se sa ki yon bòs. Lè w rive nan yon makèt, ou pa mete nenpòt bagay nan vant ou paske li vann pi ba pri. Men ou mete yon bagay de bon kalite ki gen vitamin ki pral ede w avèk sante w, jere sante w. Kisa opòtinite biznis sa ofri w ankò? Li ba w aksè pou travay lakay ou. M konnen nou tout ki la ta renmen travay lakay ou. Kisa ke li ofri w ankò? Li ba w aksè pou travay ak telefòn ki nan men w lan. Mezanmi, nan ki ane ou ye la kounye a? Nou nan 2023, mwen vle pou nou konnen sa. Telefòn ki nan men w lan kapab mete lajan nan pòch ou. Ou pa ka gon bèl telefòn konsa. Ou gen tout aplikasyon sou li. Ou gen Facebook lan, ou gen Instagram, ou gen TikTok, ou gen WhatsApp, ou gen YouTube, ou gen tout aplikasyon ki vini, ou gen tout. Konbyen lajan ke ou fè ansanm avèk yo pa jou? Konbyen lajan ke ou rantre ansanm avèk yo lemwa? Ou bezwen konnen ke opòtinite biznis sa, li ba w aksè pou konnen ke menm telefòn sa kapab mete souri nan pòch ou. Menm telefòn sa ki konn fè w nan fè kòlè a, menm telefòn sa kapab mete souri nan pòch ou. Ki vle di mete lajan. Kisa ke opòtinite biznis sa ba ou ankò? Li ba w aksè pou vwayaje. Èske ou konnen pafwa gen moun ki pa vwayaje? Gen moun ki pran refi, kisa k fè l pran l? Lè l ale, l al mande, l al fè demand lan, viza, yo gade, yo wè account li a zewo. Kisa w konnen konsil la gentan wè? Lè w rive nan peyi moun yo, ou pral bay pwoblèm. Ou pral kouri al chèche travay, paske ou pa gen pou depanse. Men si ke yo te wè account ou anfòm, li nèf, yo t ap gentan di, ou wè entèl, ou wè Pyè, lè l rive, li prè pou l depanse, se yon moun ki pral envesti nan peyi a. Ebyen, biznis sa ba w aksè pou account ou bèl. Deside aprèmidi an pou chanje lavi w. Kisa opòtinite biznis sa ofri w ankò? Li ba ou libète nan tan w. Li ba w tan pou pase avèk fanmi w. Èske ou konnen ou menm ki la? Gen anpil moun fwaye yo divize akoz de kisa? Mank de kominikasyon nan fwaye an. Mari yon bò, madanm yon bò. Lè madanm ap sot travay, se lè sa mari prale. Lè mari ap sot travay, madanm menm prale. Pitit ap avanse, pitit ap renmen, pitit gen nouvo zanmi, paran pa janm konn sa paske paran yo pa chita, yo toujou ap chèche lavi. Ebyen biznis sa, li ba ou opòtinite pou pase tan avèk fanmi ou. Li ba ou opòtinite pou pase tan w pou fè sa w vle, sa w renmen. Pafwa w santi w ta pran de twa jou lakay ou, men dèske w konnen si w pran de twa jou sa a, yo p ap peye w kòb jou yo, ou oblije reziye w avèk tout doulè, avèk tout fredi an, w al travay. Ebyen biznis sa ba ou aksè pou fè sa w renmen. Ou ta vle pran yon ti ben avèk mari w, ou ta vle pran yon ti ben avèk pitit ou, ou ta vle pase yon bèl jounen avèk fanmi w, men dèske w konnen si m pase jounen sa, m p ap touche kòb sa. Si yo t ap peye m 15, y ap retire yon jou ladan l, m ap touche 14 jou. Ou oblije ale. Biznis sa, li ba ou opòtinite a. Men kounye a, Madam Daline, si l ban mwen opòtinite a, men kounye a, si m bezwen tout opòtinite sa, mwen wè li bèl, kòman m pral fè lajan? Ebyen, ann ale, ann ale. Lè w antre nan biznis lan, lè w antre nan konpayi ameriken sa, li ba ou, li fasilite w sis fason pou w fè lajan. Li ba ou sis fason pou w fè lajan. Konbyen fason ke ou touche nan travay ke ou ye a? M pa konnen. M touche yon fwa, de fwa. Ebyen, nan biznis sa, ou gen aksè pou fè lajan sis fason. Mete pou mwen nan chat lan, mete pou mwen nan live lan, sis fason m pral fè lajan aprèmidi an. Moun ki te voye link sa ba ou an, ebyen se paske li wè la merite w pou fè lajan sis fason. Pou sispann fè de twa kat djòb pou peye bil. Pou sispann fè de twa kat djòb pou peye bil. Pou sispann chita tann. Lamann pa tonbe, se chèche pou n chèche lamann nan. M konnen w detèmine, paske si w pa t detèmine, ou pa t ap la. Se paske w se yon fanm vanyan, ou se yon gason ki djanm, ki detèmine pou nou fè siksè avèk lavi nou. Ebyen, sezi opòtinite a. Ebyen, lè w antre nan biznis lan, li ba ou libète pou fè lajan sis fason. Premye fason, ki fason li ye? Premye fason se nan vann dirèk. Ki vle di kisa? Ebyen, vann dirèk, se lè ke ou gen moun ki pase nan shop ou an, ki pase kòmand. Yon sèl moun ka achte de twa kat pwodui nan men w wi. Avèk yon sèl kliyan ou kapab fè 200 dola wi. Men konbyen fwa, avèk chak konbyen minit ou fè 200 dola nan travay ke ou ye an? Chak konbyen minit ou fè 20 dola nan travay ke ou ye an? Yon sèl moun kapab fè w fè 200 dola avèk yon acha. E sa m renmen nan konpayi an, konpayi an pa peye w pa douzèn pwodui. Li pa di w konsa ke ou gen yon kantite pwodui pou vann pou yo peye w. Konpayi an peye pa inite. Otomatikman yon moun pase, li achte yon pwodui nan men w, ou fè 20 dola. Di m, konbyen 20 dola ou ta renmen fè pa jou? Ou pa t ap renmen pou w ap fè plizyè ti 20 dola, ou pa t ap renmen fè l? Avèk yon sèl moun ki pase ki pran 5 pwodui nan men w, ki bezwen kase vant li, ki pran yon kit 5 pwodui nan men w, ou deja fè 100 dola. 100 dola, ou pa ta renmen fè l? Dezyèm fason ke w fè lajan nan opòtinite biznis sa a, se nan bonis G5, se nan bonis G5, ki vle di kisa? Otomatikman ke ou genyen 5 moun diferan, 5 kliyan diferan ki pase sou sit ou an, ki pase anndan website ou an, ki order yon pwodui. Ou still fè kòb avèk moun sa yo, depan de kantite pwodui ke yo te pran. Men konpayi an, li ba ou yon lòt bonis, ki vle di bonis G5, 50 dola anplis. Konbyen 50 dola anplis ou fè nan travay ke ou ye a? Konbyen fwa ke yo ba w bonis, si se pa yon fèt, si se pa yon bon travay ke ou fè, yo sèlman santi yo jennen, yo oblije fèmen w avèk yon bagay. Konbyen fwa? Ebyen, bonis 50 dola anplis sa a, ou kapab fè l tan de fwa ke ou vle pa jou nan biznis la. Konpayi an pa di w l ap ba ou l yon fwa nan mwa non, yon fwa nan ane a non. Ou kapab fè l plizyè fwa nan yon jounen, depi w konn poukisa ke ou t antre nan biznis lan. Di m, aprèmidi an, kisa w ap tann? Twazyèm fason ke ou fè lajan lè w antre nan biznis lan, se nan faz start bonus, ki vle di kisa pou ou? Ebyen, se lè ke w se yon moun depi lontan, manman w, papa w, matant ou te toujou di w sa, wè entèl, li pa yon moun ki chich non. Ebyen, se lè ke w se yon moun ki pa t chich. Se lè ke w se yon moun ki onèt, ki renmen pataje. Ou konnen ke chak lè ou fin peche pwason, pou yo fè yon moun kado yon grenn pwason, prefere ke ou fè l kado yon nas. Aprann li peche. Konsa, l ap kapab peche pou l ede tèt li. Ebyen, nan opòtinite biznis sa, li ba ou aksè, pandan ke w ap avanse, ou kapab ede yon lòt zanmi, ou kapab ede yon lòt moun ki nan rezo a, ou kapab ede yon lòt fanmi avanse ansanm avèk ou. Se lè ke w enskri moun. Ou fè lajan. Ebyen, di m aprèmidi an. Ou pa ta renmen mete moun bò kote w? Konbyen moun ki nan kontak ou k ap plenyen ki nan travay ki pa ka touche? Konbyen moun ke w gen ki konn mande w 20 dola, 40 dola, 100 dola pou l peye kay, l ap mande w yon 200 dola prete ou pa kapab prete l li? Men ou gen bon kè, ou ta renmen ede, men se genyen w pa genyen pou ede a. Konbyen moun ou wè ke w pral ede aprèmidi an avèk opòtinite biznis sa a? Konbyen moun ke w pral ede? Tande byen. Katriyèm fason ou fè lajan nan opòtinite biznis sa, se nan bonis binè. Kisa bonis binè a vle di pou ou? Ebyen, depi w pa chich, w ap jwenn an retou, wi, pa vre? Depi w renmen bay, malgre se pa moun ke w bay la, men w ap jwenn an retou. Ebyen, otomatikman ke ou te ede Pyè, ou te ede Jàn avanse, ebyen, konpayi an di w, ou konn sa k pase Jozèt, ou konn sa k pase Mari, m wè w gen bon kè, m wè w pa renmen manje pou kò w, men akoz de sa, paske w pa renmen manje pou kò w lan, m p ap pran nan lajan ti Mari an pou m ba ou non, m p ap pran nan lari Jozèt lan pou m ba ou non, men m ap ba ou bonis binè de travay ke moun sa yo ap fè nan biznis yo. Aprèmidi an, ou pa ta renmen touche bonis binè? Ou pa ta renmen pou ap fè lajan bonis? M kwè tout moun renmen kote ki gen bonis. Tout moun renmen kote ki gen tchotcho, pa vre? Paske tout sa ke w ap fè nan lavi an, ou fè l avèk lajan. San lajan ou pa ka fè anyen ditou. Apre Bondye nan syèl la, tout sa ke w ap regle, ou malad lajan, manje lajan, kay la, tout sa ke w ap regle se avèk lajan. Ou pa ta renmen ede plizyè ti mari avanse pou te kapab fè yon kòb bonis? Di m non. M konnen w ta renmen sa. Ebyen, senkyèm fason ou fè lajan lè w antre nan opòtinite biznis sa ki se matching bonus. Ki vle di kisa? Ebyen, se lè ke ou se yon moun ki te renmen ede moun avanse, ou kòmanse bati yon ekip, paske ou se yon moun, ou se yon fanm vanyan, ou se yon gason ki detèmine, ou se yon jèn ki di konsa ke mwen menm, m p ap pran sa ki di konsa ke lè m fini, m pral chita pou m tann yon bon djòb, m ap fè biznis. Ebyen, se lè ke w avanse. Nan biznis lan, tout moun kapab machann. Kèlkeswa sa ke w ap vann nan rezo a, ou se machann. Kèlkeswa boutik ke ou gen, kèlkeswa sa ke w ap vann nan, machann ke ou ye. Men kite mwen di w sa. Lè w antre nan konpayi ameriken sa a, ou pa rantre pou vin machann sèlman. Men ou antre paske w vle bati yon karyè. Paske ou se yon antreprenè, ou ta renmen antrene moun, e renmen ede moun avanse. Ebyen, konpayi an pa gade w senp nan je konsa non. Otomatikman, ou rive nan ran ki rele ran direktris nan konpayi a, epi w ap touche matching bonus. Mezanmi, aprèmidi an la, mwen ta renmen pwofite okazyon sa pou m salye tout direktris e direktè ki la nan sal la, pou m di nou nou son chanpyon. Aprèmidi an, di m, moun ki pral enskri w lan, byen rapid, otomatikman ke w fin enskri, di konsa ke, montre m kisa pou m fè pou m ale pou direktris. Montre m kisa pou m fè pou m ale kòm yon direktè. M ta renmen touche matching bonus, paske matching bonus lan bèl, li dous. Deside aprèmidi an pou chanje lavi w. Senkyèm fason, sizyèm fason ou fè lajan lè w antre nan biznis lan, ki se bonis chanjman de vi. Ki vle di kisa? Nou konnen ke nòmalman pou yon moun pran pansyon, ebyen moun sa se apati de 55 an, 60 an, 50 an, depan de nan travay ke l te ye a. Ebyen nan biznis sa ou gen aksè avèk sa k rele pansyon. Otomatikman ke w rive nan grad sa, nan ran sa ki rele yon direktris nasyonal, pandan m ap salye tout nasyonal ki la aprèmidi an, ebyen otomatikman ke w rive nan ran ki se direktris nasyonal, ebyen konpayi an, mezanmi, konpayi an ba ou 1500 dola bonis chak mwa, aprèmidi an la. Ou pa ta renmen ap touche pansyon? Nan travay ke w ye an, kalkile ki laj ke w genyen, kalkile konbyen tan ke w ap fè travay toujou pou touche pansyon. Ebyen nan konpayi sa, ou te mèt te gen 18 an, ou rive nan ran ki se ran direktris nasyonal, ou deja kalifye pou touche kòb pansyon sa. Aprèmidi an, n ap montre w, ou p ap rantre la pou vin senpleman yon senp machann. Men w ap rantre paske w gen yon vizyon pou chanje lavi 1000 fanmi lib finansyèman. Ok? N ap gade la nou genyen madam sa ki se madam Loudia Monéis, ki te avanse nan nivo nan konpayi a. Ok? Ki pran plizyè ran nan konpayi an, ki rive nan ran ki se direktris nasyonal ki deja ap touche pansyon. Se pou m di w, si w la aprèmidi a, moun ki voye link sa ba ou a, se paske li vle ede w avanse. Se paske l pa vle w chita an plas, li pa vle w rete sèlman mete espwa w sou djòb sa ke w ye an. Li renmen, li ta anvi wè w bò kote l pou w ap fè siksè. Sa se tout moun nan biznis lan ki avanse nan nivo, nan ran direktris, nan ran nasyonal, nan ran egzekitif. Ou menm, m ta renmen wè w la pami moun sa yo pou w ap avanse nan ran. Pami coach sa yo ki deja gon ekip ki ap ede moun avanse, kisa w ap tann? Pran desizyon lan aprèmidi an. Nou konn sa ki bèl nan biznis lan? Ou pa sèlman touche pansyon non, se nan pati sa ke mwen te reve rive ansanm avèk nou, ki vle di kisa? Ou konn nan travay, ou fè 2, 3, 4 an nan travay sa a, direktè a pa janm nome w pou yon pòs avanse, vwa pou l ta yon jou pou l ta di konsa ke ede m onore entèl la, ede m onore Janèt paske Janèt ap fè yon bon travay. Li konnen si l onore w, w ap mande l pou l ogmante salè w, li oblije rete an plas. Li konnen w bon moun wi, men l ap pran bal la ofon. L ap di sa avèk madanm li, avèk fanmi l. Entèl se yon bon grenn wi, men m p ap di l sa pou l pa chanje. Li pa vle onore w pou w pa chanje. Paske otomatikman li onore w, li konnen je w pral kale. Aprèmidi an mwen vle pou w kale zye w. Pou konnen ke ane sa se ane siksè w ke li ye, ane sa se ane abondans ou ke li ye. Ebyen, otomatikman, nou wè bag sa, mezanmi, n ap gade la. Hein? Bag sa ke n ap gade la. Otomatikman ke ou fè premye chèk ou, 50 000 dola ameriken nan konpayi ameriken sa, mezanmi, gade, ameriken nan konpayi ameriken. Ebyen, konpayi an, pou l onore w, pou l fè w santi ke ou merite l, ebyen, li foure bag sa ki an dyaman sa nan dwèt ou, pou l felisite w, pou l di ou merite plis, ou merite abondans, ou s on bon grenn, ou s on bon bagay, ou s on moun ki detèmine pou chanje lavi moun. Aprèmidi an, pran desizyon pa w lan. E nou kapab gade daprè yon chèn la ki di 1000 fanmi. Se paske ou gen yon detèminasyon pou chanje 1000 fanmi lib finansyèman. Menm jan nou gen global nou ki se Madam Vanessa te deside fè l la, ou menm tou ou kapab fè l tou. Pran desizyon lan. Pran desizyon lan aprèmidi an. Ebyen, otomatikman ke ou rive nan ran sa ki se ran direktris nasyonal la, ebyen, konpayi avèk yon ti pawòl nan zòrèy k ap di w konsa ke felisitasyon, ou merite l, k ap pase chenn an lò sa nan kou w pou l onore w, pou l ba w akolad, pou l fè w santi ke ou se moun menm jan avèk tout moun, ou merite abondans. Pafwa w konn w travay, ou aprann, ou fè sakrifis, paran w fè anpil sakrifis pou w rive kote w ye nan djòb sa. Men, pou yo kapab toujou fè w santi w ba, patwon an konnen w gen kapasite wi. Li konnen w gen kapasite wi. Men, menm lè pou l di w bonjou, di bonjou, bonjou, salut. Li pa ka kanpe pou l pale avèk ou fiks, pou l pa degrade. Hein? Si l kanpe, li fè yon bon konvèsasyon avèk ou, l ap santi ke l ap merite, l ap degrade. Li p ap gen menm respè a devan w ankò. Ebyen, nan biznis sa ke lè w rive, lè w antre ladan l, yo onore w, yo fè ke w santi ke ou merite abondans. Aprèmidi an, mwen vle pou pran desizyon chanje lavi w. Men, m pral poze yon kesyon aprèmidi a. Si ou ta genyen, ou ta fè premye 1000 dola pa semèn, kisa ou ta fè aprè premye 1000 dola sa a? M ta renmen wè tout moun k ap mete 1000 dola pa semèn, men kisa ou ta fè avèk premye 1000 dola sa chak semèn ki t ap rantre nan pòch ou a? Kisa ou t ap deside fè ansanm avèk li? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, moun ki nan Facebook yo, ann ale. Kisa w t ap fè avèk premye 1000 dola sa a aprèmidi an? Si ou ta wè chak semèn, ou gen yon chèk an 1000 dola k ap vini nan pòch ou, kisa w ta wè ou t ap regle ansanm avèk li? Ou t ap fè anpil bagay, pa vre? Ou t ap fè anpil bagay. Madam Darline, ou serye? Valè bagay m konnen m gen pou m regle, a, m t ap ouvè kò m, paske m konnen lòt semèn m t ap gon lòt. M t ap fè yon bèl bagay. Ebyen, aprèmidi an la, e pou m di w ke ou kapab fè l. Ou kapab fè l. Men m pral di w yon lòt kesyon ankò, m pral poze w yon lòt kesyon aprèmidi an. Si ou ta fè, ou ta rete ke w wè la, pa semèn, ou gon chèk de 20 000 dola ameriken k ap vini nan pòch ou, k ap vini nan akawont ou, k ap vini nan debi kat ke konpayi an pral ba ou an, kisa ke w t ap fè avèk 20 000 dola ameriken sa a nan chak semèn, nan biznis ou? Ah, Coach Darline, anpil dèt t ap kaba. Anpil dèt t ap kaba, Coach Darline. Ebyen, ban m di w yon bagay. Ou konnen ke pa gen anyen ki kòmanse gwo. Tout bagay la se yon pwosès ke li ye nan lavi w. Ebyen, se yon piti ki mennen yon gwo. Se pou m di w aprèmidi an la, pran desizyon pou w rantre nan biznis lan. Ou pa wè yon chèk de 20 dola ameriken? Men de 20 dola ameriken ki kote w wè l mennen w? Se pou m di w lè w antre nan biznis lan, ou gen aksè pou avanse nan ran, ou gen aksè pou gen grad nan konpayi a. Tank w ap avanse nan ran, w ap fè plis kòb. Mete anba chat la pou mwen, plis lajan. Plis lajan. Tank ke w ap avanse nan ran, w ap fè plis kòb. Tank ke w ap avanse nan ran, w ap fè plis kòb. Pran desizyon aprèmidi an pou chanje lavi w. Sispann di m pa kapab. Ou menm tou kapab. Ou menm ki nan chat la, ou menm ki nan Facebook lan la, ou menm ki nan Zoom nan la, li fèt pou ou, ou kapab. Si ou pa t fèt nan yon fanmi ki te rich, milyonè a kapab soti de ou menm. Manman w te gentan mete w sou tè a, men ou gen yon misyon ki se chanje lavi moun. Ou kapab, li fèt pou ou. Kisa w t ap fè aprèmidi an si kòb sa t ap antre nan pòch ou? Ou t ap fè anpil bagay. Ebyen aprèmidi an, pran desizyon lan pou chanje lavi w. 20 000 dola ameriken ta rantre nan pòch ou pa semèn, kisa w t ap fè ansanm avèk li? Anpil bagay! Anpil ti dèt ap kaba. E si ke w fè 20 000 dola, ou gentan konn tout sa ke w te fè ki fè w fè 20 000 dola ameriken, kounye a w pral travay pou w kapab fè plis. Ebyen, di m kisa ke w ap tann aprèmidi an pou pran desizyon lan. Lè w antre nan konpayi a, anpil fwa gen moun ki di konsa ke bon, m ap viv Etazini, Biznis lan bèl, waw, tout sa m tande la yo, yo fè m byen, yo mache nan san m. Men gon bagay, m ap travay, li pa fèt pou mwen, m p ap gen tan. Mwen se yon moun ki toujou okipe. M al travay de 6 è di maten, m ap antre byen ta. Mwen fè de nwi, m p ap gen tan, li mande tan. Men kite mwen di w sa, lè w antre nan biznis lan, ou gen yon shop an liy, ou gen yon website ki ouvè nan plis ke 150 peyi, kit w ap travay, kit ou p ap travay, li fèt pou ou, ou kapab. Ou nan travay la, moun still ka order nan men w wi. Moun still ka ap achte nan men w wi. Lajan k ap still ap moute nan account ou wi. Li fèt pou ou. Kit ou ap travay, kit ou pa travay, ou still kapab fè biznis lan. Nan moman sa la, gen anpil travay ki kòmanse ap mete moun atè. Gen anpil travay ki kòmanse ap bay moun yo ti pawòl ki vle di kisa? Bon, ou konn sa k pase, bon, jan bagay yo ye la, nou gen yon reyinyon ke n ap fè, w ap fè yon 15 jou, apre 15 jou m ap rele w. Depi w tande yo di w konsa ke al fè yon ti tan y ap rele w, ou mèt asire w ke ou atè. Pa itilize eskiz pou pa deside antre nan biznis lan. Eskiz kisa? Bon, li pral mande fò m gen tan. Ou kapab. Menm si ke w ap travay, ou kapab rantre nan biznis lan. Pa itilize eskiz sa a. Kite m fè w konn sa. Eskiz ou itilize jodi a la pou pa antre nan biznis lan, li kapab miltipliye, wi, pou l ede w avanse pou fè echèk. Vi an gen de opsyon. Travay pou fè siksè ke w travay pou pran echèk nan lavi w. Lajan pa janm goumen avèk lajan. Pran de adoken, leve l anlè, frape l atè, y ap fè bri, men pa gen youn k ap kraze lòt. Lè w pran de bèl biyè ou mete l nan pòch ou, èske w wè gen youn ki voye lòt jete atè? Si w kapab deside pou fè de, twa, kat djòb pou peye bil, ebyen biznis sa fèt pou ou. Si ke w nan yon peyi w ap kouri pou pwoblèm ensekirite, biznis sa fèt pou ou. Si ke w nan yon peyi ou pa kapab pran lari, biznis sa fèt pou ou. Si ke w nan yon peyi ou fenk antre nan Amerika, ou fenk antre Sendomeng, ou Ayiti, li fèt pou ou. Ou fenk rantre nan yon peyi, ou poko gen papye, ou poko kapab travay, biznis sa fèt pou ou. Menm si ke w ap chèche travay, pandan ke w ap tann lèt sa a, ou kapab fè biznis lan. E malgre ou vin al travay, w ap still kapab gen biznis ou gen shop ou ouvè an liy. E kite mwen di w, avan m di w kòman m pral retire lajan. Lontan, kisa nou te konn wè lontan? Ou pa t konn wè lontan? Li te vrèman difisil pou te wè anpil moun ap fè biznis sou li, an liy. Men kounye a kisa w wè? Menm moun k ap bouyi zen nan rezo a, lè y ap ba w zen an, kisa ke yo di? Yo di konsa, pa bliye pandan ke m ap ba nou zen an, achte yon bagay nan men m. Se pou m di w, anpil jèn zye yo kòmanse kale. Nou pa wè anpil atis, yo fyè pou yo kanpe pou yo di konsa ke anpil atis n ap sipòte, anpil aktris ke n ap sipòte, anpil aktè ke n ap sipòte, yo fyè pou yo di konsa ke mwen gen yon shop, m pral inogire, mwen gen yon biznis, mwen ta renmen pou nou sipòte m pandan m ap mete albòm nan deyò a. Men ou menm kisa ke w deside fè pou yo vin sipòte w? Èske w deside pou fè vi w ap travay ansanm avèk moun? Non. Non, tout moun merite abondans. Mwen konnen ke w kapab. Ou gen kapasite a. Pran desizyon aprè midi an. Pran desizyon aprè midi an. Yo toujou fyè pou yo di w konsa ke m gon mizik ki pral soti. Men pa bliye, pase nan salon m nan. Pa bliye, mwen vann pwodui pou kase vant. Pa bliye, mwen vann pwodui pou ede w gwosi dada w pou kapab souke dada w nan challenge ke m genyen yo. Men aprè midi a, di m, kisa ke w ap fè avèk telefòn sa ki nan men w lan? Avèk tout aplikasyon sa ke w genyen an, èske w pa ta renmen monetize yo aprè midi a? Di m kisa ke w deside? Biznis sa fèt pou ou. Men kounye a, mwen fin montre w kòman w pral fè lajan, mwen montre w kisa ke w pral vann, mwen montre w tout avantaj ki genyen. Men kounye a, m konn nan tèt ou ap di, men kòman m pral fè retire lajan sa yo, Madam Darline? Ebyen, lè w antre nan biznis lan, ou genyen 6 fason ke ou touche lajan ke ou fè nan biznis lan. Nou prale ansanm avèk ou byen rapid. Premye fason ke ou touche lajan ke ou fè nan biznis lan, se pa mwayen yon debi kat Visa. Debi kat sa a, otomatikman ke ou enskri nan biznis lan, sou premye lajan ke ou fè a, konpayi an voye debi kat sa lakay ou ba ou nan adrès ke w ap bay pandan ke w ap enskri an. Mwen konnen gen anpil moun la ki pa kapab achte yon bagay an liy paske yo pa gon debi kat. Se moun k ap ede yo paske yo pa gon debi kat. Men aprè midi an nan biznis sa, yo ba ou debi kat la gratis. Kisa ke w ap tann? Dezyèm fason ou touche lajan ke w fè nan biznis lan, se pa mwayen MoneyGram. Tout peyi fonksyone avèk MoneyGram. Tout peyi itilize li. Ebyen, ou konnen ke MoneyGram, pou yon konpayi afilye ansanm avèk li, fòk se yon konpayi ki onèt, fòk se yon konpayi ki fyab. Ebyen, konpayi nou an, li itilize MoneyGram. Kisa w ap tann aprè midi an? Twazyèm fason ou pral kapab touche lajan ke w fè nan konpayi an, se pa mwayen virman bankè. Ou menm ki la, ki gon kont an bank, ou kapab deside w di konsa, konsa pase semèn sa, mwen vle pou kòb mwen an ale nan akawont mwen. Yes, w ap kapab deside. Katriyèm fason ou touche lajan ke w fè nan konpayi ameriken sa, se pa mwayen PayPal pou moun ki itilize PayPal yo. Pran desizyon lapremidi an, madam. Pran desizyon lapremidi an, mesye. Pran desizyon lapremidi an, ti jèn. Ou gen kapasite a. Sispann pran eskiz pou fè sa ki bon. Senkyèm fason ou pral kapab touche lajan ke w fè nan konpayi ameriken sa, se pa mwayen chèk. Ou menm ki renmen chèk menm jan avèk Darline. Ou menm ki renmen pou gon chèk nan men w. Ebyen, lè w antre nan konpayi sa, li ba w aksè pou touche pa mwayen chèk. Deside. Sizyèm fason ke ou pral kapab touche lajan ke ou fè nan konpayi an, se pa mwayen Venmo pou moun ki Etazini. Men tout lòt opsyon yo, ou kapab itilize tout nèt. Deside. E sa m renmen nan konpayi an, li ba ou opòtinite pou w achte machin de rèv ou a, machin ou ta renmen woule a. M konnen w kapab la ou gen machin. M konnen w kapab la ou gen kay. Men kay ou te reve genyen an, ou te reve posede a, se poko li menm sa. Deside aprèmidi a. Machin de rèv ke w te renmen an, se pa li menm sa ke w ap woule. Ou konnen l, ou konnen l, m konnen w konnen l. Wi, m konnen w konnen l. Ebyen, deside aprèmidi a. Opòtinite biznis sa ba w aksè pou gen lajan. Lè gon pwoblèm nan fanmi w pou yo pa itilize pou al achte. Lè w gon pwoblèm nan fanmi w pou yo pa di alo, ou ka pase m mesye entèl, ou ka rele mesye entèl pou mwen pou l voye kòb la, paske w pa gen yo itilize w. Yo mete w nan kwen fanmi bliye w. Zanmi bliye w paske ou pa genyen. Ebyen biznis sa ba w aksè pou sispann pran imilyasyon. Lè w nan biznis sa li ede w pou vwayaje paske w gen aksè pou vwayaje. Otomatikman w ap fè kòb. Nan peyi ou wè w ap goumen pou w ale a, ou ka al ladan l wi. E lajan w poko genyen wi. Otomatikman ke w ap fè lajan, w ap anvi vizite, w ap anvi fè vwayaj. E pa al kache non pou di konsa wè mwen menm m p ap janm tounen dèyè. Li ba w aksè pou vizite, pou fè touris. Otomatikman ou gen kòb, pa gen anyen ki enposib. Pa gen anyen ki enposib. Lè w rive yon kote, ou menm yo te konn ap rele ti entèl la, yo vin ap rele w madam, y ap mete mesye, y ap mete tit devan non w. Deside pou chanje lavi w. Men kounye a, gon bagay ke mwen vle pou konnen. M poko ap avanse avèk ou. Gon bagay ke mwen vle pou konnen. Anpil fwa gen moun ki konn di konsa ke, men èske m ap bezwen lajan pou m kòmanse, Madam Darline? Èske m ap bezwen lajan entèl pou m kòmanse? Mezanmi, pa di sa fò. Wi, w ap bezwen lajan. Rete la, rete la, rete la. Men yon sèl bagay, ou p ap bezwen gwo lajan. Èske ou konnen ke pou gen yon website, ou bezwen yon bon kòb pou gen yon bèl shop? Pafwa ou konn depanse 2, 3, 4 mil dola pou kreye youn, ou mete machandiz sou li, e sa ke ou mete a pa menm mache menm. Sa rele kisa? Sa rele pèdi lajan. Sa rele pèdi lajan. Ebyen, lè w antre nan opòtinite biznis sa, pa gen afè pèdi kòb. Konpayi an kreye website lan pou ou. Deside. Deside. Men m pa vle pou di konsa ke èske m bezwen lajan pou m kòmanse? Non, non, m pa kwè w ap di sa. Paske depi w wè biznis, biznis gen rapò avèk lajan. Si w pral fè lajan, w ap bezwen lajan pou kòmanse. Ebyen aprè midi an, sa m ap di w, gen espesyal, ou p ap bezwen gwo lajan. Èske w konnen tou w konn gon shop an liy ki ouvè Si w ap viv Etazini, li valab sèlman pou vann sèlman anndan Etazini, li pa valab pou vann deyò peyi a. Ebyen, avèk ti kòb ke w ap bay la, w ap gen aksè pou gen yon shop ki ouvè nan plis ke 150 peyi. Deside aprèmidi an. Nòmalman, pou te kab rantre nan biznis lan, ou t ap bezwen ke si ke w ap viv Ayiti, si ke w ap viv Kanada, si ke w ap viv an Sendomeng, w ap viv an Frans, ou t ap bezwen pou pi piti kòb, ou t ap bezwen pou antre nan biznis lan, pou pi piti wi, ou t ap bezwen 390 dola ameriken pou pi piti. Paske nou gen package 1000 dola, 1200 dola, 2000 dola, plis menm. Men m di pou pi piti. Men aprè midi an, akoz konpayi an sot selebre la Kolonbi, lè w antre nan biznis lan, jan m te di w la, ou gen aksè pou vwayaje. Ebyen, konpayi an di, gen anpil moun k ap soufri deyò a ki vle chanje lavi yo, men mwayen an pa pèmèt yo. Yo ta renmen kòmanse, men krab la pa gra. Sa ki nan men yo a, li pa gwo, men yo vle fè yon bagay. Ebyen, aprè midi an la, gen yon espesyal. Si w se yon moun ki la aprè midi an, moun ki te voye Zoom sa ba ou an, se paske li wè w, li pa sèlman gade w nan je konsa, men li wè w kòm yon moun ki espesyal pou li. Se sa k fè l voye espesyal la ba ou. Aprè midi an la, nou gen yon package ou kapab demare nan espesyal si w ap viv Etazini, ki se, ok, yon package ki se 99 dola ameriken. W ap bezwen sèlman aprè midi an la. Sa vle di ke moun ki te voye link lan ba ou an, di konsa ke mwen menm, m p ap kite l fini sou mwen. Mwen pa pral di w konbyen jou l ap dire. Rezon. Paske otomatikman kantite moun ke, ok, yo t ap bay posibilite a fin rantre, ou pèdi l. Sa vle di ke pye kout pran, pran devan. Depi w tande pale de espesyal, ou konnen ke se pa yon bagay k ap dire, se kouri rantre pou w kapab pwofite opòtinite a. Lè ke ou enskri avèk 99 dola ameriken sa a, ebyen, si w ap viv Etazini, wi. Men si ke w ap viv nan lòt peyi, w ap bezwen pou pi piti anviwon 130 rantre 120 dola. Tankou Sendomeng, Ayiti, ok? Kanada, lòt peyi yo kapab bezwen 150 dola. W ap resevwa 175 dola machandiz. Di m, aprè midi a, kisa w ap tann? Ou wè w pa bezwen gwo lajan pou kòmanse. E pandan w pa bezwen gwo lajan pou kòmanse, ou pral fè gwo lajan. Deside pa di w a gentan. Men aprè midi an la a, gen yon espesyal VIP. Mete nan Facebook kounye a pou mwen VIP, paske ou se yon VIP. Nou gen yon espesyal VIP aprè midi an. Espesyal VIP sa a, si ke w ap viv Etazini, w ap bezwen sèlman 239 dola pou kapab kòmanse biznis lan. Pou kapab rantre nan biznis lan. Èske lè m fin bay 239 dola sa, Madam Daline, èske m pa pral bezwen lòt kòb ankò? Non. Non. Pou rantre nan biznis lan. E avèk 239 dola sa ke ou pral envesti an, konbyen kòb ke w ap rantre? Ou p ap bay li pou yo kreye website lan pou ou, non. W ap gen machandiz ki pral jwenn ou, wi. W ap gen yon package y ap voye ba ou nan adrès lakay ou. Nan package sa, w ap soti genyen yon total de 675 dola machandiz ki pral jwenn ou. Konbyen kòb ke ou mete deyò? 239 dola, pa vre? Nou pa timoun. M konnen ke nou konn sa k rele kalkil. Ann fè yon ti blag. Si yo ta di w konsa ke gen yon espas, gen yon tou, yo di w konsa ke w ap fouye plizyè ti 239 dola pou soti avèk 675 dola, konbyen ti 239 dola w t ap fouye? M t ap fouye plizyè. Mwen menm mwen t ap mete, m t ap gade non, m t ap mete plizyè 228 ti 239 dola pou m kapab rantre plizyè 675 dola. Mwen konnen w t ap fè l tou. Ebyen aprè midi an la, avèk package VIP an, w ap genyen 675 dola machandiz ki pral jwenn ou lakay ou nan adrès ou. E san konte, w ap genyen shop ou an liy k ap ouvè nan plis ke 150 peyi pou w kapab vann tout pwodui ke m t ap montre w yo la. E w ap genyen plis ke 30 pwodui nan shop ou an pou w kapab vann. Di m, kisa w ap tann? Èske w ap di m ap gade toujou? Oswa èske w ap kite espesyal la ki prèske fini an fini sou ou? Paske espesyal la kòmanse depi avanyè, li prèske fini la. Pran desizyon la aprèmidi an. Lè m antre nan biznis lan, kisa m ap jwenn? Paske mwen se yon moun ki pa fò nan rezo yo. Mwen fenk gen TikTok, mwen fenk gen Facebook, mwen se yon moun ki timid. Li fèt pou w pa itilize eskiz, paske m pa vle w pran echèk nan lavi w. Sispann itilize eskiz pou fè sa k ap bon pou ou. Nou nan 11èm mwa nan ane a. Deside pou chanje lavi w. Deside pou pran yon desizyon. Pou pa gen sèlman travay sa kòm espwa w. Pou sispann chita pou san w pa fè anyen ditou. Deside. Lè w antre nan biznis sa, nou pa di w konsa ke ou antre paske w konnen. Menm si ke w pa tèlman fò nan rezo a, n ap kenbe men w. Paske nou toujou fè fòmasyon. Menm link sa ke ou itilize jodi an la pou w antre la, w ap toujou gen link sa pou toujou gen fòmasyon, pou toujou aprann tout sa ke w ap bezwen pou itilize tout aplikasyon ke w gen yo, pou itilize tout pou fè lajan avèk yo. E sa ke m renmen an nan ekip sa ke w pral antre la a, nou gen yon paj. Nou gen Madam Vanessa Achille ki se global nou, ki ansanm avèk nou la, ki gen yon paj YouTube ki ouvè pou l kapab ede w avanse. Montre w kòman pou fè lajan, ki rele dòz motivasyon. L ap montre w kòman pou kapab fè lajan, kòman pou avanse, l ap montre w etap pa etap tout sa w bezwen fè pou w aprann rezo yo, aprann TikTok la, aprann Facebook la, aprann tout aplikasyon ke w genyen yo. Aprann kòman pou pale ansanm avèk moun, kòman pou esplike pwodui yo, w ap jwenn tout fòmasyon sa yo. Ou p ap poukò w. Pa itilize eskiz. Aprè midi an, mwen ta renmen wè w k ap pwofite espesyal la. Avèk ki package ou ta renmen demare? Èske se avèk package 99 dola? Oswa èske se avèk package 239 dola pou jwenn plis machandiz la? Kiyès w ap pran? Deside. Deside aprè midi an. Men m pa vle pou di w a gentan. Paske tou de package sa yo prèske fini la. Tou de prèske soti nan espesyal la la. Deside. Pa di w a gentan. Lè w antre nan biznis lan, n ap kreye website lan pou ou. Ok? N ap mete plis ke 30 pwodui ladan l pou ou. N ap ba ou fòmasyon pou konnen kijan pou itilize website lan. N ap kenbe men w, nou p ap lage w. Nan ekip sa, nou pa lage moun. Nou kenbe men w pou nou ede w avanse. Wi o wi, pa gen moun ki fèt tou konnen. Paske si w te fèt tou konnen, ou pa t ap bezwen al lekòl pou aprann li. Ou pa t ap bezwen al lekòl pou aprann ekri. Se paske w pa t fèt tou konnen. Ebyen nan biznis sa, nou pa gade moun. Nou pa di konsa ke entèl pi konnen pase entèl. Non, nou kenbe men w pou n ede w avanse. Deside aprè midi an, m pa vle w pran eskiz. E nou gen gwoup apui ki la pou sa, pou n kenbe men w, pou n mete w lè w antre, pou n felisite w, pou n di w byenveni, pou n kapab kenbe men w, pou n aprann ou kòman pou fè siksè, kòman pou avanse, kòman pou sispann pran imilyasyon. Deside. Men gon bagay m pral di w la avan ke m kite w aprè midi an. Nan mond lan gen 3 tip de moun. M pa ta, m ap tande wi, gen 3 tip de moun. Gen yon kategori de moun, kisa ke li fè? Li vini. Coach ki te voye link lan ba li an, li vin la, li tande. Li di, waw, gade lajan m pral fè. M ta renmen ale pou direktris. M ta renmen gen grad. M ta renmen ap fè bèl lajan. Otomatikman m desann Zoom nan la, m pral tou enskri. Men kite mwen di w. Otomatikman m soti nan Zoom nan, otomatikman m soti nan live lan ki nan Facebook lan la, tout sa l te tande yo, li yo pase de yon zòrèy, yo soti nan lòt la. Li di, ah, m pa gen tan. Sa se premye kategori de moun nan. Men gen yon twazyèm kategori de moun, kòman l fonksyone? Ki vini, ki tande. L ap tande, l ap met an pratik, di, wi, sa se biznis pa m li ye. Wi, m pral fè siksè. Ah, m gen kòb la lakay mwen la, m pa pral itilize eskiz non. M ap deside avanse. M wè m p ap pèdi kòb mwen an. M ap gen machandiz e m te byen bezwen shop anliy. M pa pral peye kou. M ap jwenn kou yo gratis. M ap fè biznis lan. Ou pa konnen ke l gen kòb la, men otomatikman l desann, li pa kontakte moun ki te voye link lan ba li an non. Ou konn sa l di? Lè moun nan di, kisa w te chonje? Li di konsa ke, kisa w te aprann? Èske w ap demare? Li di konsa ke, wi, m ap kontakte w demen si Dye vle. Men l pa janm fè sa. Ebyen, kite mwen di w sa. Si w se yon moun konsa, pa fè sa ankò. Pa fè sa ankò. Anpil travay kòmanse ap kanpe moun la nan moman la. Pa met espwa w sèlman sou yon travay. Pa met espwa w sèlman sou yon fanmi ki di w l ap ede w. Se yon lòm li ye. Deside avanse. Deside pou se pou kapab mete nan pòch ou pou kò w. Pou ponyèt ou pa kase, pou se pa yon moun k ap ou fèmen de je w k ap foure nan pòch ou pou ou. Deside. Deside avanse. Men gon twazyèm kategori de moun, kisa ke li fè? Li vini, li tande, li di tout sa madam nan ap di la, li bon wi. Ha! Jan m te bezwen gon biznis, m vle fè siksè. E vre wi, m wè gen anpil moun sou nèt la k ap fè bèl lajan avèk biznis an liy. M vle chanje lavi m. M vle sispann pran imilyasyon. Mwen bezwen kanpe youn nan twa kat djòb sa m ap fè pou m peye bil yo. M vle chanje lavi mwen. Mwen vle jere sante mwen. Mwen vle gen libète mwen. M p ap peze kòb la non. M p ap di m ap gen tan non. M p ap kite espesyal la fini sou mwen pou m al enskri avèk plis kòb non. Madam, kòman m kapab peye? Ebyen, mwen vle pou se moun sa. Fè menm jan avèk Daline. Fè menm jan avèk coach ki te voye link sa ba ou a. Paske si ke li pa t pran desizyon jodi an la, li pa t ap kote ke li ye a pou l te jwenn, pou l te kapab voye link sa ba ou. Se paske l te gen yon vizyon. Ebyen, jodi an, avèk menm vizyon sa li voye link sa ba ou pou pata, pou, ok, pou la a, se paske w se yon moun beni. Pran link sa. Ale jwenn moun ki te voye link sa ba ou an. Di konsa ke, ban m biznis pa m nan. Men avèk ki package mwen vle demare aprèmidi an. Mwen vle jwenn plis pwodui. Men ti kòb ke m gen an, m pa vle kite l la toujou. Paske kòb dòmi pa gen avantaj. Kòb dòmi pa gen benefis. M vle fè ti kòb mwen an travay. Ban m biznis pa m nan. Ale ekri moun ki te voye link lan ba ou a. Ou menm ki nan Facebook lan, ki nan Zoom nan la, ekri moun ki te voye link lan ba ou a, di ban m biznis pa m nan aprèmidi an. M p ap dòmi deyò. M p ap fè menm jan avèk Jojo pou m dòmi deyò. M vle chanje lavi m. Ane a ap fini, m vle ofri tèt mwen yon lòt bagay. M vle ofri tèt mwen yon opòtinite pou m avanse, pou m antre an 2024 la tou nèf. Deside. Deside. Ale jwenn moun ki te voye link lan ba ou a. Di ban m website mwen an. Ban m pa m nan, m p ap dòmi deyò. Deside pou chanje lavi w. Travay pou fè siksè, pa travay pou pran echèk nan lavi w. Sispann di w a gen tan. Sispann di m ap gen tan kontakte w. Pran desizyon nan jodi a menm. Pou chanje lavi w, pou fè yon lòt bagay. Ou kapab. Ou gen kapasite. Ou se yon moun ki beni. Sispann itilize eskiz pou fè siksè nan lavi w. Ale jwenn moun ki te voye link lan ba ou a. Di m vle kòmanse aprèmidi an menm. Pou antre nan biznis lan, pa ki mwayen ou kapab envesti kò l, pa ki mwayen ou kapab peye? Ou kapab peye pa mwayen Zelle, ou kapab peye pa mwayen Cash App, ou kapab peye pa mwayen bill transfè tou. Si se transfè ou kapab fè, pa di konsa ke bon, m pa gen Zelle, m pa gen Cash App, non, se transfè m kapab fè. Wi, ou kapab peye. Ale jwenn moun ki te voye link lan ba ou a, di l pa ki mwayen ou kapab peye. L ap voye enfòmasyon pou ou, pou kapab demare biznis lan. Ale kounye a, an nou desann, an nou desann. Ale jwenn moun ki te voye link lan ba ou an, di ban m opòtinite biznis pa m nan aprèmidi a. M p ap dòmi deyò. Ekri l. Di madam, voye enfòmasyon yo pou mwen silvouplè pou m kapab demare biznis pa m nan. Mèsi anpil, mwen te kontan ansanm avèk nou, ok. Deside, n ap tann ou nan ekip lan pou nou di w byenvini, pou nou ankouraje w, pou nou travay ansanm. Mwen ta renmen w yon lòt fwa ankò nan Zoom sa a. Se pa antanke yon envite non, men antanke yon jèn antreprenè. Antanke yon moun ki te gen vizyon, ki te vin chanje lavi yo. Mèsi anpil avèk tout moun ki te konekte an. Randevou yon lòt jou. Mèsi.